sè mwen yo, n ap selebre 30èm dimanch nan tan òdinè. Pandan tout lavi nou kòm kretyen, nou konn tande kòmandman Jezi a ki mande nou pou nou yonn renmen lòt, menm jan li renmen nou. Jodi a, nou tande gwo kòmandman renmen sa a. Si nou pral mete an pratik kòmandman renmen Jezi a, nou dwe konprann kisa lanmou kretyen an ye. Lanmou kretyen nan se pa lanmou lèzòm ki baze sou emosyon oubyen santiman, kote nou menm lèzòm, lanmou nou se ale tounen. Epi yon ale tounen kèlkefwa ki pa fè okenn sans pou nou. Pandan ke santiman lanmou sa a se li ki pouse yon koup al devan lotèl la, men santiman pa janm kenbe yon koup ansanm nètale. Konsa gen yon lòt kalite renmen ki nesesè pou sa. Grèk yo, yo on ti jan plis varye sou zafè lanmou an. Yo itilize twa sòt de lanmou. Genyen lanmou ewòs ki se rasin mo ewotik ki sinifi an jeneral lanmou lèzòm, ebyen fason ke yon gason renmen yon fanm epi yo met tèt yo ansanm, yo marye, yo gen pitit. Nou gen mo filòs ki gen rasin mo sa a, nou jwenn li nan lafamiy, mo fanmiy. Ebyen, fanmiy, nou kapab di ki dekri yon santiman lanmou tankou frè ak sè oubyen yon lanmou familyal. An jeneral, sa yo toujou, nou kapab di, yo toujou rele, yo toujou reliye yon seri de santiman ki pa vrèman jan lanmou Jezi ap envite nou pou nou genyen an. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, Jezi chwazi yon lòt mo grèk ki trè familye pou dekri lanmou, ki se mo agapè. Sinifikasyon biblik mo sa a genyen nan lang grèk la pa vrèman bay sans ke lanmou nou an genyen. Souvan, yo tradui l pa fratènite oubyen pa relasyon ke nou yonn gen pou lòt, men ki pa fin totalman sa tou. Mo agapè se pa yon emosyon. Mo agapè a, li menm, nou kapab di se yon atitid li ye. Li se yon atitid atravè yon gwoup ke mwen apateni ladan, oubyen yon gwoup moun ke mwen fè pati ladan. Ebyen, nou kapab di ke se yon atitid ki gen konpasyon ak preyokipasyon nou genyen yonn pou lòt nan mitan, nou kapab di, dezas, gwo kòlè, degoutans, malgre ka gen tout bagay sa yo ki rantre nan lavi w, men ou toujou gen renmen an nan kè w, paske li se agapè. Ebyen, pou fini, nou kapab di, mo agapè a, se yon chwa li ye. Nou chwazi pou nou gen atitid sa a e nou dwe met nan tèt nou ke tout atitid se yon chwa. Atitid nou pa janm vini pa aksidan. Yo toujou te leve, pa egzanp, ou kapab di konsa, Mwen leve ak yon move atitid jodi a. Non, se pa vre. Moun nan te leve e li chwazi pou l genyen yon move atitid pou jounen an, paske se yon chwa li ye. Pi gwo rezime Labib la, nou jwenn li nan tèks jodi a. Lanmou ki rezime sa mande li menm, lanmou sa a, li pa mande emosyon, li pa gen emosyon ladan. Se yon chwa, se yon desizyon pou mete Bondye ak pwochen nou yo pi wo pase tout lòt bagay, menm pase lavi nou. Se yon ansèyman egzijan. Epi se yon, nou kapab di, si yon moun ta panse ke li pa egzijan, moun sa a pa sezi enplikasyon l nan sans renmen sa a. Tantasyon nou pafwa se separe Lanmou Bondye de lanmou nou gen pou pwochen nou yo. Jezi pa pral tande anyen de sa lè n ap fè l. Ebyen, kòmandman renmen Bondye a, kòmandman renmen pwochen an prezante nan liv Labib la pafwa separeman, nan plizyè lòt chapit nou jwenn li, li separe. Men, yo pa dwe separe nan kè nou oubyen nan aksyon nou yo. Nou dwe toujou fè efò pou nou yonn renmen lòt. E se sa ki kòmandman k ap mennen nou nan lavi ki p ap janm fini an. Se kote Jezi mande nou, nou dwe yonn renmen lòt menm jan li renmen nou. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, annou fè efò pou nou mete renmen kòmandman renmen sa nan lavi nou, e konsa n ap wè tout pwoblèm sou tè a ap vin jwenn solisyon, ap vin genyen mwayen pou nou viv an pè yonn ak lòt. Se pou Bondye beni nou.